Peyi la m pa janm ka. Ah, chéri, kòman w gentan la, bebe? Dat m kanpe m ap tann ou la, mwen di. Ou konnen akoz de lapli a, sa fè m pran reta, m pa t soti bonè akoz de lapli a. Kòman w ye? Anfòm. Ou vrèman bèl, wi. Bèl e de gòj natirèl. Ou konn ap fè efò. Ou konn a chak fwa m ap konsa wi men m santi m gon lajwa nan kè m san rete. Paske Bondye fè m kado yon bèl kreyati tankou w. E ou konnen depi m ap viv jwenn ou, toujou pote yon bagay pou ou. Mèsi cheri, mèsi. Apre sa, kòman w ye? Ou anfòm? Anfòm. E bò kote pa w? Bon, tout bagay bèl. Ou konnen, se pa souvan konsa ou menm, lè m pa sonje pa ou, se tankou se pa sonje, lè m pa sonje pa ou, se tankou se pa sonje. Vwala. Mwen poko kwè ou menm menm. Chak jou se yon sèl flè, ti flè, ti flè w ap pote ban mwen chak jou. E sèlfi a sèlman ou ka fè m kado. Nou pa gen istwa. Sèlfi a sèlman chak jou flè, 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 flè konsa, e pa vre? Sa vle di m pa t sipoze fè w kado flè a? Non, ou pa ka chak jou yon flè, yon flè chak jou w ap ban mwen. Men cheri, flè se bagay de lanmou li ye baby, m ka fè w kado l. Men lanmou e pa sèl flè sèlman ki enpòtan. E pa sèl flè. M konnen e pa sèl flè, men si pandan se tan jodi a m ba w flè, epi yon jou m ka fè w kado, m ka ba w lòt pi gwo bagay bebe. Sa w di m nan la m pa konnen, se flè sa pou bay marenn ou sa m pa konnen sa m pa konnen. An? Oh! Cheri, sa w fè la? Ah, konsa w chwazi w fèy? M pa janm wè w non. M la, ou konnen. M wè w vin pi bèl wi bebe. Mèsi. Kèt mesye. Kèt, genlè de jou an jou se pi bèl w ap vin pi bèl. Ou fè efò avèk kò a. Mesye, pa di m se efò w ap fè ak kò a la jan m wè w la la non cheri. Ah, bebe cheri. Kèt. Senyè Jezi. Kèt. Mezanmi, m kontan wè w anpil wi. Pa vin pale la. Sa lè la, kòb la pa t pou ou lè fini pou t ap fè chèlè avè l, pou t ap fè bri avè l kòb la. Ou fè m kite. Ah monchè men, se pou se mari m lè fini e menm panse se pou l lajan. Oh.